sove. Pran m kouzin. Pran m ou di wi kouzin. W ap pran m. Oh Jezi. Sove. Ah, ah, sove. Non nèg m pral kote. M pa twò soti non. Vin fè yon ti poze w la. M pa twò soti non. Kote m prale la menm? Ebyen pa mwen. Bon kote w pral la? Mache menm pou m pa gen anyen m ap fè lakay. Kote m prale menm pou m di w konsa? M ap kite lakay la wi, m ap kite lakay la. Oh, kote w prale? E zanmi m li ye, m pa ka ba w manti. M gon kouzin mwen, m rankontre m gade yon kouzin manman m. Men l montre m, li di m li se kouzin manman m, apre sa l montre m foto manman m te ba li, m pa t janm konnen l, li di l ap pran m. Ebyen l pa ka fè manti menn, si w wè l di w li fanmi w, li fanmi w tout bon vre monchè. Se bon, m pa t janm konn wè l vin lakay la. Ebyen l ap pi bon pou ou menn, lè w jwenn yon fanmi w k ap pran w pou al bay, men sèl bagay. Mache sou 13 ou paske menm si w wè premye jou a l ba w bèl figi, ou mèt atann ke sa p ap ret pou toutan. Depi ou fè sa w dwe fè, ou ret nan wòl ou, m panse w ap ka viv kote l. M konnen e nèg serye w ye. Non, se bon, jan w di m nan se sou 13 men papa, m ap mache menm sou 12 mwen. Paske. Mwen, m panse m ap ka viv avè l. Panse m ap ka viv avè l. M pa konn pou li sèlman, men m ap ka viv avè l. Men sèl bagay w ap manke m menn e sèl ou ki te zanmi m nan moman an. Bon, m pa ko konnen kolòn. Sa vle di m pa ko konnen men w ap manke m tou men m ap toujou fè yon fason pou nou wè paske l pa rete twò lwen non. Li pa rete twò lwen. Nan zòn anba li rete men mwen m sezi paske m sezi. Sa vle di n ap toujou wè paske m poko konn kòman bagay yo pral ye. Men n ap toujou wè. Lè fini fò m wè w. Se jis pou m di w, m p ap rete kote m rete a, m ap kite kay lan. Kounye a la, si m te ka jwenn yon moun, m t ap anfème l. M t ap anfème lakou an paske zèb pral pouse sou li monchè. Enben, menm si w pa ta jwenn anfème l, se kòman nou met ou veye lakou a pou ou. Se sa m ap fè, m ap oblije, m ap kite lakou an. M pral jwenn kouzin mwen paske lè m jwenn li an, m di l se pa Bondye t voye l, e Jezi. Paske tèlman m santi m kontan. E kòd ki kòmanse kase pou ou monchè. Bon, m p ap rete non paske ou konnen. Antouka m kontan wi menn. Ebyen, m ale kolòn nan, m p ap rete. W a fè yon fason pou nou wè. Ah, n ap toujou wè, n ap toujou wè. Ebyen, pa rete twòp non menn, fò w bat pou retounen men m lage. Dakò baz. Men John la. Bann motherfucker. John la, vakabon. Fè yon djòl ou. Non, mesye, non, mesye. Gade, ou wè sòlda. Sa k pase menm? Ou wè lòt ti jèn anndan, kite misye nan chanm nan talè n ap vin avèk misye. Ok, pa gen cho bòs. Check, bòs sa, ti mafya sa ki t ap ban m ti tèt dlo a, hein man. Ou mèt lage misye, hein man. Misye? Yeah man. Leve non frè. Ti vakabon. Yo. Yo kanpe la. Wè baz. Le jou kite m jwenn ou nan Pòtoprens lan baz, m ap fann tèt ou baz. Lage pye w ti vakabon. Lache pye w mafya. Vakabon. Mafya sa li menm, motherfucker. Non, non, ale, m ap wè lòt jwe a kite l anndan, hein. E pa gen cho. N ap jere misye. Kouzen, kòman w chita konsa? Vini la m ba l. Ok, kouzin. Kouzen, ban m di w yon bagay. Ou konnen vi a pa fasil. Men se fanmi nou ye, m pa ka lage w. Isi a nou pa fè manje chak jou non. W ap dòmi la. Men w ap chache yon jan pou manje. Ebyen, ok kouzin, pa gen pwoblèm. Tout sa w di m asepte. M al dèyè a wi. Ba. Mwen se yon nèg ki t ap viv an pwovens. Bagay yo pa t si fasil pou mwen kote mwen te soti a. Mwen te vin rive yon epòk, mwen pa t gen lechwa. Tout sa m te wè devan je m, se te kite Ayiti ale Sendomeng. Ayiti pa ofri nou menm jèn anyen. Prèske tout jèn yo fin ale. Mwen te reziyen m, mwen kite papa m, frè m ak sè m, manman m, jis pou m ale. Bon, mwen se anpil chans, anpil chans. Menm sa w li ni manman, ni papa, m pa t gen chans grandi avè yo. Apre yon tan, m pa grandi nan mizè. M manje e chak kizin, jwenn yon ti bagay nan lari a pou manje. Bon, apre yon tan, m oblije antre nan yon gang. San pitye, m pa konn ni pitye, ni manman, ni pitit. Depi w fè tenten m tire w. Kounya, m oblije kite sa. Bon, ban m, konsa bagay la te ye, gen de nèg ki te di m piga m ale. Gen de nèg ki te di m menn pou m pa ale menn. M pa t tande nèg yo menn. Nèg yo konn bagay la. Gad jan mizè a vin ye kounya. Si m te koute yo, m pa t ap la menn. Bon, e lavi? Ki de nèg sa yo menm? Gregory a Williams, ou pa konn nèg yo ye? Nèg yo netwaye soulye, yo chaje machin. Bon, ou konnen, lavi a e konsa l ye. Lè w wè l pral pi fè nwa, se lè sa l pral pi jou. Bon, an nou pèsevere paske nou gen yon rèv ak yon detèminasyon. Ann al chèche lavi miyò pou nou. Ap rive. Kouzen vini m pale w. Ou bwè dlo tankou bèf. Fò men achte dlo mete la tou wi. Epi w pa konnen lè w fin manje nan yon asyèt fò w lave l. Ebyen oke kouzin, m ap fè sa. Ale non, al fè sa w gen pou fè. Oh, gen lontan m pa tande Joe wi, pandan m ap soti a la banm tou rele l. Oh, kiyès sa ankò? Alo? Alo? Kòman w ye cheri? Oh, kòkòt, kòman w ye? Ah, m anfòm, wi kòkòt. M anfòm wi, gras a Dye. Sa k pase? M pa tande w non. Wi, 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 m lakay la. Ah, anben oke, pandan m ap soti a la, m ap tou pase wè w, oke? Anben oke cheri, m ap vini. M pa tande limena sa. Oups, Jezi mwen. Ak moun dlo menm. Oh, Jezi m sove. Oh, e pa e ou madanm? Oh, oh. Kòkòt. M anfòm wi cheri, kòman w ye? Oh, gade li, m anfòm bebe. Ou pa ban m chèz? Chita non, m tèlman pran tan nan gade w, se yon bagay grav. Pa okipe w. Ey Djoul, kòman w konprann bagay peyi lòk sa? M atann yon pi bèl kesyon wi. Mwen fè m rete, m ap poze, m gen menm sousi w genyen. Tout jounen yon kesyon de peyi lòk, peyi lòk, peyi lòk. Le pire dans tout ça, ou sòti ou pa menm rann ou kont ke w ap rantre. Se le fait que yo wè w bèl ou pwòp nan lari an, yo gen enpresyon ke w gen lajan e poutan anyen non. M kite sijè sa tande paske bagay sa ban m tèt fè mal, se yon bagay grav. Humm ebyen ok. An palan de sa, ou pa pran nouvèl mesye yo? Ki mesye? Mesye w yo! Sa n te kontre lè n t ap netwaye yo wi. Ah! Yo anfòm kòkòt, yo anfòm. Yo anfòm. Oh wi, an pasan, yè m te ekri Williams, m wè l pa t reponn. Bon, m eseye rele l. M eseye pase yon kout fil. Wi. Alo? Wi cheri, kòman w ye? M anfòm gras a Dye. Yè, wi, wi, yè m te kite mesaj pou ou. Ebyen ok, men sa m ap fè. M ap ekri w yon sms pou m ba w lè e kote n ap rankontre a. Humm, p ap gen pwoblèm. Ok, dakò. Se pa, se pa. Dakò. Gwo chouchou, n ap pale. Ebyen ok. Pa di m Joul, ou gentan pran randevou a mesye sa yo? Yo ankò. Où est le problème? Hey! Anben machè a manman w pèdi lajan l lan. Pou manman w ap peye lekòl byen chè pou ou epitou avèk moun sa yo al pran pa. Ki moun yo ye? E pa yon moun yo ye? Epi, pase w nan plas manman m nan, pa peye pou mwen ankò. M vrèman desu ma chère. M vrèman desu. Desu poukisa? Antoulèka, m pa rete. M ale. Sa l te ye la a? Sa menn? Kounye a pale avèk yon moun se yon pwoblèm. Bon kot sa l ye la? Anplis, m byen santi m nan sa. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn, it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy, I need some silence please. You're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I just gotta get through, gotta get through. I just gotta get through, gotta get through. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half wish. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no I'm not gonna give in, take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking. Manman l mouri l pa gen papa m pase l pran. Oh, li t ap bwote dlo menm. Kòman kò l fè mouye konsa? Ah, ou konnen l genlè t ap pran ti dlo dèyè a. Ah, ok, m konprann. Kote pitit fi w la menm? M gen lontan m pa wè l wi. Li la wi, ban m fè w wè l non. Kati! Men mwen, men mwen. Bonswa. Kòman w ye menm pitit? Gade kòman l fin demwazèl. Rete! anfòm wi. M anfòm pitit. Wi, bon manmi, poukisa ou aji mal avèk Williams konsa? Kisa l fè? Kati antre ok tande, al pran liv ou. E pa kouzen w la? Tifi sa pa okipe l tande, jan w wè l ap pale a, li pa konn desann konsa. Ok. Ebyen nou pa rete non. N ale wi, anvan m depase wè w m p ap janm wè w. N ale. Ok madanm, m te kontan wè w wi. Ni mwen menm tou wi sè m. Dakò. Ok. Mezanmi, gade kijan Manou tripotay. Lè nèg vin la l gentan ap vin foure bouch li nan afè moun. Se sa k fè w tande yo mouri san yo pa gen anyen an wi. Chaje. O Jezi! Pran nan lavi sa, lè w pa gen manman, w pa gen papa, yo rele w chen w pa reponn, e non w pa konnen. Li di m ti gason an se dlo l t ap bwote, epi manti. Wè, e sa k fè m toujou ap pale w, toujou ap di w sa. Pandan mwen la, mwen menm avèk papa w, n ap ba w ti edikasyon, se li n ka ba ou, se li pou w suiv. Kite nou ta twonpe n mouri la, w ap vin pi mal ke ti gason sa m sot wè a la. M ta renmen rekwaze l ankò. Kwaze? Kwaze l poukisa la manmi? Depi w kwaze l la kounya la, ou pral ba l kòb, ou pap achte ti bekàn nan men l ankò non. Ey ti gason, avèk bagay ti bekàn ou, ou kwè e byen w twò byen pou m achte ti bekàn pou ou? Ann ale mache. Nan li, madam. Ki pou ou isi a? Kote w mennen m pase wè w? Samann, kòman w ye? M anfòm wi kòkòt, e ou menm? A ou konnen nou nan konfinman. A pitit bagay konfinman sa fini. A pitit dat m pa wè w m te byen anvi wè w. Epi e kote m te pase la wi? Kisa l ye la kòkòt? Se jou lè m ta fè devwa la, manmi esplike m devwa pou jan pou m te reyaji. Ah ok, pa gen pwoblèm non madanm, m te gentan konprann. Ok. Avan yè pandan m chita lakay la, m ap reflechi, lè m ap imajine mwen wè lòm pa anyen, se vre. Se souf la ki sou nou ki fè n ap pouse kò nou konsa. Ah, ou wè sa tou? Ou wè nan lavi, lavi an bèl se vre. Konsa tou l vrèman lèd. Ou wè kote l bèl lan? Se lè ou gen Bondye nan lavi w epi w mache nan liy dwat la. Konsa tou l vrèman lèd, lè w pa anyen epi w ap pouse kò w. Bon, pou kounye a m chanje davi, m pa kwè m ap aji nenpòt kòman ankò. M ta swete sa, men antoulèka cheri m ap ba w konsèy. Ou wè nan lavi, ou pa dwe janm meprize moun, pa montre w plis pase yo. Paske w pa konn kote lavi ap mennen w. E renmen pwochen w menm jan w renmen pwòp tèt ou. Pa imilye moun, pa meprize moun. Okontrè, si ou genyen, ede sa k pa genyen. M konseye w sa, avè l w ap fè wout la. Ok, mèsi anpil pou konsèy ou wi. Enben ok, pa gen pwoblèm non kòkòt, ou konnen m toujou la pou ou. Epi ok, dakò. An palan, m pa janm wè John non. Ah pitit, fi sa m wè l kole nan dèyè yon. Kèt, Dodo, sa n ap fè nan kay sa la menm? N ap reziye nou menm. Animal nan mal li nan mal nèt. Y ap oblije nou antre nan gang nan. So ban m di w yon bagay menn, ou wè nan moman sa menn, nou fè yon chwa, nou chwazi antre nan mitan nèg yo. Men n ap fè tout sa k depann de nou pou nou pa mouri kounya. Ebyen sa nou pou n fè menn. Men si n ap pouse kò nou konnen y ap tire n tou menn. Ban m di w yon bagay tou, ou wè patnè sa k pran pòz chèf li a, n ap tiye misye.